frè m avèk sè m yo, nan non Jezi ki gen tout pouvwa e ki te vin mouri pou nou, nou te gen lavi an, mwen salye nou. E ke Bondye beni nou, ke Bondye kontinye gade nou e pwoteje nou. Nou gen 5 bagay fondamantal nou gen pou n wè avèk ou konsènan sa peche fè dan lavi dèzòm. Men nou te gentan wè 3 etap deja. Nou wè etap 1, kote peche fè lòm mawon. Paske lòm vin peche, lòm vin mawon. Lòm dezobeyi, lòm mennen yon vi mawonaj. E nan etap 2 an, paske lòm ap mennen yon vi de mawonaj, lòske Dye twouve lòm, rankontre a lòm, paske lè Dye ap chèche lòm, ki kote lòm ye, lòm vin antre nan yon etap akizatè, paske Adan vin iresponsab de responsablite Dye te ba li, Adan vin ap akize pwòp sa fam, Èv. Aprè, ou wè twazyèm etap la ki se mechanste. Sa vle di, si dezyèm etap la lòm vin akizatè, ou wè twazyèm etap la fas Kayen e Abèl, ou wè Kayen vin detwi Abèl, Kayen pran vi Abèl, li efase Abèl, paske peche fè lòm mechan. Men jodi an, nou ap wè avèk ou e katriyèm etap lan. Men avan nou wè avèk ou katriyèm etap lan, nou vle fè yon ti rapèl pou ou e konsènan definisyon peche. Paske nou di peche se transgrese. Peche se transgrese. Oubyen n ta di ke peche se tout ce qui ne plaît pas avec Dieu, qui ne plaît pas à Dieu. Sa vle di peche se refus de connaître la loi de Dieu. Si peche a se tout bagay ki pa plè, ki pa fè Dye plezi, e peche a se transgrese lalwa Bondye, e di, imedyatman lè n nan liv Jenèz lan n ap etidye byen, nou wè ke lòm transgrese lalwa de Dye, paske Dye te di a lòm de ne pas manger l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Men aprè peche a fin anjandre tout sa dan lavi dèzòm, peche vin fè lòm mechan, paske Kayen pral detwi vi Abèl pa jalouzi. Poutèt Kayen jalou de ofrann Abèl ofri avèk Dye, sa pèmèt ke lòm vin mechan e Kayen tiye Abèl. E se la premye, m ta di, kriminèl egziste sou latè. Se Kayen ki premye detwi moun sou latè, ki premye tiye moun sou latè. Nou ta di sa kòmanse pa Kayen. Men Dye vini yon dezyèm fwa kote lòm, paske l te vin yon premye fwa, nou ta di, kote Adan avèk Èv, paske yo te dezobeyi lalwa l. Yon dezyèm fwa, Dye apwoche bò Kayen, li di Kayen, Kote frè ou Abèl? Sitou nan Jenèz chapitre 4 le vèsè 9. Kote frè ou Abèl? Kisa ke Kayen pral reponn Bondye? Li pral di Dye, Je ne sais pas. Li tèks la, w ap wè avèk ki etonasyon ke Kayen reponn Bondye. Li di, Je ne sais pas. Dezyèm mo l pral di, pawòl li pral di, li pral di, Suis-je le gardien de mon frère? Li di, peche fè lòm awogan. Sa se katriyèm bagay peche fè nan lavi dèzòm. Li fè lòm awogan. Il en est de même pour des chrétiens. Anpil kretyen, si yo tonbe nan yon choz malonèt, Lòske yo jwenn de frè ou de sè k ap egzòte yo, Ma sè, sa pa plè avèk Dye, pa fè sa paske l pa bon. Ou toujou jwenn moun sa reponn avèk yon vwa awogan, O, m se timoun ou, poukisa w ap veye m konsa? Manman m ki fè m pa siveye m, papa m ki fè m pa siveye m. Paske peche fè lòm awogan. Peche bwè sajès kay lòm. M ta di peche bwè lanmou kay lòm. Peche bwè tanperans kay lòm. M ta di ki se maîtrise de soi. Piske peche bwè maîtrise de soi kay lòm, lòm vin pa genyen on vwa tand pou l pale ankò. Paske lòm ap pale avèk tout otorite, men l bliye si l gen yon kreyatè li dwe respekte. Paske w ap wè Kayen bliye si se Dye ki kreye l. Kayen reponn Dye mal. Li di, Je ne sais pas. Suis-je le gardien de mon frère? Se sa Kayen mande. Èske se mwen k ap siveye frè m? Anpil moun fè diferans sa deja nan legliz. Anpil moun viv yo deja. W ap wè kote yon moun komèt yon erè, epi pèsòn moun pa ka adrese l. Oubyen l ta di, si entèl ta vin la pou l pale ansanm avèk mwen, m t ap voye l anlè. M abitye tande jan de slogan sa yo. O, e mwen k pare pou li pou l ta pale avè m. Paske peche fè l awogan. Peche fè l pa saj ankò. Peche etire sajès lakay li jounen jodi an. Peche bwè sajès kay lòm. Peche bwè tanperans kay lòm. Peche bwè maîtrise de soi. Nou rive yon moman pou nou ap sèvi Bondye avèk tout nou menm. Paske li di, la crainte de l'Éternel est le commencement de la sagesse. Sa vle di, moun ki gen krent Bondye an, gen bagay li p ap fè. Moun ki gen krent Bondye an, li pa bezwen prezans entèl la pou l pa pwodui des erreurs. Si ke l gen krent Bondye, li pral di mwen m p ap fè sesi, m p ap fè sela. Bon m ba w yon ti pawòl pou konprann byen sa m vle di la. Si w ouvè Bib ou nan 1 Korentyen chapitre 13, w ap wè kote apot Pòl ap di, menm si l ta bay tout sa l posede, si li pa gen charite, l pa gen lanmou, sa pa vo anyen. E si n ta chita nan vèsè 4 lan, ki pral di ke l'amour ne fait rien malhonnête. Sa m vle fè w konprann lè w wè m pran tèks sa. Lè w pa peche, se pa paske ou pè lanfè. Lè w pa peche, se pa paske ou pè pastè entèl. Lè w pa peche, se pa paske m pè dyak entèl, o doktè entèl, predikatè entèl. Se pa paske m pè dam misyonè oubyen madan pastè entèl, ni evanjelis entèl. Lè m pa peche, se paske mwen gen lamou pou Dye. Pou w konprann byen sa m di w lan, lè w mennen yon vi sensè avèk yon madanm ou genyen, ou pè twonpe l, paske w di m renmen madanm mwen, m p ap twonpe l. Pa bliye legliz menm, legliz se fiancée de Jésus-Christ, nou ta di épouse de Jésus-Christ. Sa vle di, si w respekte relasyon ke w genyen ansanm avèk Dye, ou p ap twonpe Bondye, ou p ap fè peche. Ebyen se sa, paske l'amour ne fait rien de malhonnête, l'amour ne fait rien de malhonnête, puisque l'amour ne fait rien de malhonnête, mwen menm mwen p ap fè sesi, m p ap fè sela ki pa plè avèk Dye. Sa pèmèt mwen mennen yon vi de senserite. Sa pèmèt mwen mennen yon vi de jis, de jistis, dans la droiture. M ap mache dans la droiture. Anpil moun rive nan yon dimansyon, yo abandone yon ta de choz pou yo fè sa yo vle, sa yo renmen, sa yo nesesite. Nou rive nan yon moman jodi a, nou rive nan yon lè jodi a pou n sispann fè sa n vle, sa n renmen, ann fè sa Bondye vle. Viv dans la tempérance, viv dans la soumission, viv yon fason ki pou plè avèk Dye. Paske otrefwa m t ap fè nou wè kote David t ap di, J'ai péché contre toi, contre toi seul, et je fais ce qui est mal à tes yeux. Men si w ap gade dans le commencement, David di, Je suis né dans l'iniquité, ma mère m'a conçu dans le péché. Se paske David moutre w ke depi anndan vant manman l, li fèt avèk peche. Nou tout nou ne avèk peche. Men nou gen yon Redanmtè, nou gen yon Reparatè, nou gen yon Liberatè ki vin mouri pou efase peche a, ki pou etire sa pou n mennen yon vi donèt, pou n sispann mennen yon vi dawogans. Paske anpil moun koupab men yo pè asime responsablite a pou di se mwen k fè l. Men si w pa asime responsablite w, w ap toujou awogan. L ap plede, m pa konn anyen, se pa mwen k fè l. E sòti pou l sòti pou l ta tiye w. Paske l awogan, peche fè l awogan. Sa se yon remak ou ka fè nan lavi moun ki peche. Paske nou moutre w 3 etap deja, nou nan katriyèm etap lan. W ap wè katriyèm etap sa w wè l nan lavi moun ki awogan, l peche. Ay depi moun nan peche, li awogan. Li pa pran konsèy, sa m ap fè a se li m ap fè. Pèsonn pa di m anyen. Al gade lavi de Kayen. Dye, avan Kayen tiye Abèl, Dye di avèk Kayen, men peche devan pòt ou, domine sou li. Paske li awogan, li nève, li vle fè sa l ap fè an, li bliye si gon Dye ki pale avè l, si gon kreyatè ki pale avè l, sa m ap fè a se li pou m fè. Li fin fè l, e poukisa w fè sa? Kisa l reponn Bondye? M pa konnen. Pandan l ap di l m pa konnen, epi l tou di konsa, e mwen k gadyen misye? Sa toujou fèt nan lavi anpil moun. Sa toujou parèt nan lavi anpil moun. Pandan l legliz lan li komèt dè zerè, kou di ma sè, mon frè, sa w fè a l pa fè Dye plezi. Antanke kretyen, ann afiche dè konpòtman ki diferan. E ou k pi espirityèl. E sa l pral di w? E ou k pi espirityèl. E ou k pi bon. Ou toujou ap fè pwòz ou e ou k pi bon. Nou pa nan yon kesyon de pi bon, men nou nan yon bagay pou nou chanje konpòtman antanke kretyen, pou nou sispann viv nan sans sa, paske Dye mete fwi de lespri sa disponib pou nou, ki se la tanperans, maîtrise de soi. Maîtrise de soi. Sa fè m envite w pou li Jenèz chapitre 4 la, rive nan vèsè 9. E m envite w pou li 1 Korentyen chapitre 13, jan w wè m sot di w la, pou wè lè w pa peche, se pa paske w pè lanfè, se pa paske w pè mouri, men ou pa peche, se paske w gen lamou pou Dye. Paske m renmen Bondye, mwen di m pap fè sa ki mal. Paske m renmen Bondye, mwen di m pap atriste l. Paske m renmen Bondye, m di m pap vyole konfyans li. Mwen renmen Bondye, mwen di m pap kite men m rive kote l pa t dwe rive. Mwen renmen Bondye, mwen di m pap rive la. Mwen renmen Bondye, mwen pase tèt mwen lòd pou l pa rive kote k pap plè avèk Dye. Paske Bib la di m pa atriste Sentespri. Se paske m renmen Bondye, mwen pap atriste Bondye. Paske lè m fè sa ki mal, mwen atriste Bondye. Lè m fè sa ki mal, mwen separe avè l. Lè m fè sa ki mal, mwen pa an kominikasyon avè l. Kounye a, si m bezwen an kominikasyon avè l, si m bezwen gade yon relasyon entim ansanm avè l, mwen dwe mache selon les ordonnances de Dieu, les préceptes de Dieu. Mwen mache selon la parole de Dieu. Paske m pa vle peche contre Dieu. M pa vle ale odela. Paske m ap viv yon vi sensè avèk Dye. Mwen vle viv yon vi entèg avèk Dye. Se sa. E sa fè jounen jodi a, li enpòtan pou w mande Bondye maîtrise de soi e aprann rekonèt erè w, aprann rekonèt tò w, aprann rekonèt sa w fè ki mal. E konsa, w ap beni e Bondye ap retire w nan eta w ye a. Frè m, sè m, sispann mennen yon vi dawogans. Rekonèt sa w fè a, li pa bon. Mande Dye padon. Li jis, li fidèl, l ap padone w. Paske m di w peche se transgrese, peche se refi de konèt la lwa de Dye. Peche se tou s ki ne plè pa a Dye. Si ke ou konnen tout sa k pa fè Dye plezi, ou fè l, m ta di ou fè l pa eksprè. Aprann rekonèt Dye se votre créateur, votre sauveur. Si w rekonèt li se kreyatè w, li se sovè w, e li se bèje w, viv yon vi ki pou fè l plezi. Pèmèt ke Dye va fè tankou jan l te fè pou Jòb, li va parye sou ou menm. E konsa, w a pote bon rezilta. W ap pote bon rezilta. Medite la parole de Dieu jour et nuit. Menm jan Moyiz te di ansanm avèk Jozye, que le livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit. Jozye premye, vèsè 8. Medite la parole de Dieu e w ap wè, w ap dakò mache yon fason ki pou fè Dye plezi. Nan 4 etap sa yo nou wè jodi a, si gen youn k ap devlope lakay ou, kouri devan Dye, mande l retire l lakay ou, e li fidèl, l ap retire l lakay ou. Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye pwoteje w. N ap wè avèk ou yon lòt fwa ankò pou senkyèm etap la. Bondye beni w.